Zanmi mwen yo, ann nou tande e koute bèl videyo sa ansanm. Nan pwochèn videyo k ap vini, nou pral moutre w kòman tout aksyon yo ap fèt dirèkteman, jan w vle l la. Men n ap mande w pa bliye pou abòne pou kapab toujou jwenn nouvo videyo nou yo. Bòn edisyon! Ya, m gen randevou avèk Simon la mwen. Ann wè si m jwenn misye. Sa k ap fèt, man? Nou, mesye. Bon, m kontan wè w menn. Bon, m pa janm wè w menn, m pa janm wè w. E lè m gade sou telefòn mwen, m wè ke moun apèl pèdi a, m di bon, chache konn kote w ye. Yo di m, wè di m te pran nouvèl, yo di m ke ou sòti, ou pa t la. Bon, m te fè yon sòti men, ou konnen m t al vizite moun yo, bon, imajine w, bon. E kounye a menm m t ap fèk rele w la, bon, telefòn nan sone epi w pa pran l. Bon, m di ou genlè pa t, telefòn nan genlè pa t nan men w. Sa k pase menm? Kòman mouvman yo ye? Bon, ou konnen, nèg la, nèg ap byen viv menn, nèg ap byen viv. Kounye a la, m gon lòt fi menn. Ou gon lòt fi? Wi, m gon lòt fi, m gen yon lòt fi. Waw, kòman sa? Ah, fanm nan t ap ban m pwoblèm, bagay. M te anvi kite l pase fi sa ke m gen la kounye a. Monchè, pou m byen di w, konseye nou, m ap byen viv. M ap byen viv avèk fanm sa. Oh, men kòman ou jwenn fi sa menm? Bon, se pandan m ap chat konsa, m ap chat, e ou konnen sou Facebook la, tout moun sou Facebook, tout moun sou rezo sosyo a, ou ka anvi pale avèk yon moun la, w a chache sou Facebook, w ap jwenn li fasil. Nan pèsiste Facebook la, m tonbe sou fanm nan. Fanm nan ap vide lajan ban mwen, pil pa pil nèg, pil pa pil, l ap vide lajan ban mwen. Bon, men, imajine w la pou ou santi w byen, ou santi w alèz avè l? M santi m alèz, m santi m alèz. Ok, bon. Èske fi a ap travay? Non, manzè p ap travay. Li p ap travay. Men imajine w, bon, kote l, kòman pou l fè jwenn lajan an? Èske l gen fanmi lòt bò k ap voye kòb ba li? Kòman l fè jwenn lajan an pou l ap ba w lajan an? Bon, se yon fi, li gen mari. Li gen mari? Li gen mari, li gen mari. Bon, m pa ka di w li, men li pa nan. Ou di m, epi, bon, ou trete l de yon bon fi jiskaske pou w kite madanm ou pou li? Bon, m ap oblije paske ou konn kòman bagay yo ye. Ok. Madanm mwen pa t ka ban m lajan, kounye a m jwenn yon fanm k ap ban m lajan, e fanm nan te toujou ap maltrete m. M manje alè, a fanm sa m ap di w la wi, li voye kòb ban mwen, depi a sizè di maten ou konnen m leve a setè pou m al travay mwen menm. E travay mwen ou konn kòman travay mwen peye. Ou konprann? Depi a sizè li rele m wi, pou l mande m si m desann yon an, pou l voye lajan ban mwen pou m desann yon. Ok, se yon bagay trè byen sa. La ou trate de fi sa yon bèl fi paske li pa kite w, li kite w san souf, ap rele w kòman w ye, voye mande w èske w manje deja, Ya, se yon bon sèvis, pa vre? Bon sèvis, wi. Ok. Men ki egzanp m ap ba w. Avan n di w sa klè. Ok. Èske, mete w nan yon pozisyon, se tankou w gen yon konpayi. Ok. Epi, ou asosye avèk yon lòt konpayi. Men lòt konpayi a menm ap voye w, ap voye chofè pot machandiz ba ou. Sèke l ap vann ou machandiz pou w met nan biznis ou a pou w vann, pa vre? Men kounye a chofè k ap pote machandiz ba ou a, yo pa kontwole machandiz yo paske yo fè l konfyans. Kounye a nan machandiz ke l ap vini yo, yo ka ba l machandiz pou nenpòt 40 mil goud. Men lè l vini, li ba ou li pou 30 mil goud, epi lòt 10 mil goud la, li menm li kenbe l paske yo pa kontwole yo. Kòmsi l ap vòlè pote ba ou, ou menm pou grese menm. Dakò? Ok. Kounye a si yon lè mèt konpayi lòt bò a, Kòmsi patwon chofè a k ap pote bagay ba ou a. Si yon lè patwon an vin kenbe l epi l revoke l, èske si moun sa a vin lakay ou nan konpayi kote w la, li di w monchè, patwon m nan kanpe m nan travay wi dja, èske w pa jwenn yon kote, èske w pa ka ban m yon plas? Kòman w ap resevwa moun sa a? Èske w p ap ba l travay? A non monchè, moun sa a bon menm pran pye l m pa bezwen wè menm. Bon l t ap vòlè nan lòt konpayi a vin nan konpayi pa m nan mwen menm pou m kite pou m kite l vin nan konpayi pa m nan. Ankè vòlè l ap vin vòlè, l ap vin dechèpiye m tou. Se egzakteman. Se ke menm sa l t ap fè nan lòt konpayi a, si e sèten depi l anplwaye ansanm avèk ou, lè w voye l al bay yon machandiz, l ap fè w menm bagay la tou, pa vre? Egzakteman. Konsa ou ka di l moute sèlman 10 sak epi l moute nenpòt 15 sak. Egzakteman. L al fè negòs ou. Ok. Egzakteman. Ebyen pa gen diferans, menm jan w di w p ap asèpte chofè sa oubyen moun sa ki t ap vòlè bagay ba ou a, se de menm tou ou pa gen dwa asèpte fi sa. Pou ki rezon? Li gen yon mari la nan men l. Mari a fè l konfyans 100 pou 100, ap ba l kòb, ap jere l, li menm menm l ap pran kòb l ap ba ou, paske li renmen w, li santi l pa ka viv san ou, men mari a li menm, pou li menm, li santi se sèlman li menm li genyen. Li fè l konfyans, e poutan l ap vyole konfyans li. Se de menm tou, fi sa a ou konnen fè e byen li gen yon mari. Pran ou pran li, l ap toujou gen yon kòm mari l, men l pa enposib pou l gen yon lòt nèg deyò tou pou l ap fè menm bagay, l ap mennen menm biznis li te konn ap mennen an. Menm jan w wè lòt nèg la ka toujou dechèpiye biznis ou an, se de menm tou pa gen diferans ansanm avèk sa. Si w pa ka asèpte nèg la, fi sa w pa gen dwa asèpte l. Men si w ap ka asèpte nèg la, moun sa k pèdi djòb li a, konsa tou w ka asèpte fi a. Men si w pa ka fè yonn ladan yo, ou pa ka fè l. Se yon bagay konsa li. Waw, ou ban m yon bèl ide la wi. Depi sou egzanp, egzanp nonm k ap travay nan konpayi a, ou ban m yon bèl ide. Imajine w, fanm sa, lè m vin pran l vre, oubyen se swa m ba l vag, tankou jodi a, paske ou ban m yon bèl egzanp la. Lè m vin pran li, menm jan w t ap fè sou mari l la, li ka fè m sa tou. Egzakteman. Paske ou ban m yon bèl konsèy. Egzakteman. Jan w wè l ap fè a, li pa enposib, menm biznis li te konn ap mennen an, menm biznis. Alò, lè l fèk vini tou nouvo tou dous, li p ap gen kontwòl, li p ap mete w sou kontwòl anyen. Li vrèman fidèl ansanm avèk ou de tout bagay. Paske li kite mès li a pou yon ti tan, men tratann ke l kòmanse jere sa. Men lè l vin kòmanse fè zanmi nan zòn nan, depan de kote ou rete avèk li a, l ap tounen nan menm biznis li a. Chen k abitye vòlè ze, se ze l abitye. Konseye nou monchè, depi dat m ap chache w menn. Sa m renmen avèk ou, w ap pot bèl limyè pou nou. Ou mete nou sou chemen nou, kote pou pye nou pa frape. Monchè, Bondye ap sike men nou. Tout solisyon, wè madanm ou, li kapab ret fidèl ansanm avèk ou pou yon senp ti bagay, ka pèmèt ke nou pa ka kontinye trate de jere pwoblèm nan. Ou konn madanm ou deja, madanm ou konnen w, ou konn sa w gen nan men w. Men atravè de pran yon fanm nan men yon lòt nèg, tèt ou vann. Ou konprann? Pa gen pwoblèm konseye. Pa gen pwoblèm non frè m. Reflechi sou sa n ap pale. Trè byen. Ok ankò. Ah, ou wè sa k sot pase la? Ou wè sa k sot pase la? Ou wè sa nou sot diskite la? Se egzanp li ye. E menm jan nou menm k ap pran madanm zanmi nou oubyen madanm patnè nou, m pa konnen. Se menm bagay sa k ka pase. Se pa gras a konseye nou ki fè m pa tonbe nan tranp lan. Se menm bagay sa yo tou nèg k ap viktim yo. Bon, konseye nou, konseye nou an fin esplike rès la. Nou di yon gwo kout chapo avèk tout oditè, oditris nou yo ki t ap tande. Alò, vrèman vre, si zanmi nou an pa t oblije chèche jwenn nou, li t ap tonbe nan sitiyasyon. Nou konnen kòman sa. Byen ke mesaj la kapab vrèman fè anpil moun fache, men nou pa gen pwoblèm avèk sa. Bèl lavi tout bon an, fòk nou ba ou l klè. Paske gen anpil moun ki twouve l nan sitiyasyon sa a, lè yo tande l, y ap fache, yo p ap dakò. Paske se yon madanm patnè ki nan men yo. Sa vin mete yo menm ak patnè a dozado, vin oblije lènmi. Tanke sa, chèche jere fanm pa w la. Tande! Pa kite nou pou nou pran ti diskisyon fò w kite ansanm avèk madanm ou. Pa okipe lòt la k ap ba w bèl ti pawòl, li gen mari l. Menm jan w wè l ap plede pran bagay nan men mari a pou l ba ou tou, pa gen diferans. Aprè l fin renmen ansanm avèk ou, l ap pran bagay nan men w tou pou l bay yon lòt, se metye l, se abitid li. Kèlkeswa tip de fanm, ou fache ou pa fache, djòb pa w. Okontrè, menm si w te abòne avèk nou, si w vle, ou mèt te sòti, ou mèt etire grenn like ou te bay la, pou nou menm n ap kontinye bay mesaj la. Paske nou menm fòk nou oblije bay li jan l vle a, se bèl lavi tout bon an. Fache pa fache, n ap oblije di w li jan l ye a. Chèche fanm pa w, jere fanm pa w. Nenpòt ti pwoblèm ou oblije bay vag avèk madanm ou pou w al jere madanm lòt zanmi an malgre ou konnen l gen mari. E paske l pa bon, si l te bon, li pa l ap kite mari l pou l vin jwenn ou. Li p ap oblije ansanm avèk mari l epi pou l ap ba w sèvis anba anba. Nenpòt lè bouch pa gou li kite mari a l vin jwenn ou, pa bliye tèt ou toujou ap pran menm zoklo a tou. Pa gen pwoblèm non. Bonne édition.